Èske w konnen legliz ou a byen? Chapèl. Sa sa ye yon chapèl? Yon chapèl se yon espas yo amenaje nan yon legliz, e nan espas sa a yo rezève nan legliz la, nou jwenn lotèl, nou jwenn tabènak, e nou kapab selebre ladan l batèm, maryaj, antèman. Yo rele chapèl tou, s on edifis relijye, ou jwenn nan mezon relijyez yo, ou jwenn nan kouvan yo, ou jwenn kote relijye, lè prèt yo rete ansanm. Edifis relijye sa a, nou kapab jwenn li nan lekòl, nan etablisman eskolè. Ou kapab jwenn chapèl tou nan yon lopital, nan yon baz militè. Ou kapab jwenn chapèl la toujou nan yon ayewopò, yon kote yo rezève pou moun yo lapriyè. Alò, chapèl la, li pa yon pawas. E gen yon bagay yo rele tou chapèl pòtativ. Chapèl pòtativ la, se tout objè ou bezwen pou w selebre lamès. Donk, kalis, sibwa, patèn, lè vètman litiji. Donk, tout sa ou bezwen pou ansanm de objè sa ou bezwen pou selebre lamès la, yo rele l chapèl pòtativ. Gen yon moun tou yo rele maître de chapelle, se de chantè, mizisyen, maestro koral, tout moun la pou anime lè selebrasyon litijik avèk lè chan, avèk la mizik. Responsab an chèf la yo rele l maître de chapelle. Anfen, gen yon bagay yo rele chapèl ardente, se lè ekspoze yon sèkèy ki gen kadav ladan l sou yon bagay yo rele katafalk. Katafalk la, yo pa sèvi avèk li ankò, sof dan kèlke zegliz toujou, men se plito ra. Yo konn met yon sèkèy, de, twa, kat, senk sèkèy nan sòt de etajè. Egzanp, legliz Sentàn Mòn Natif, Pòtoprens, nou konn jwenn katafalk. Donk, yo mete yon sèkèy oubyen de, twa, kat, senk sèkèy, yo kouvri l avèk yon vwal, epi yo mete de bouji, de gwo syèj toutotou de katafalk la. Se sa yo rele chapèl ardente.